Bienvenue sur Haitian Survivors. Non mwen se Evangelist Sadrack Cius. Jodi a mwen kontan, mwen eksite. E chak kou mwen gon ti chans pou nou fè yon ti koze, mwen kontan. Mwen swete w ap tande m avèk anpil atansyon. Nou gen avèk nou Mesye Rodriguez, se yon ansyen ofisye de limigrasyon. Jodi a li pral pale avèk nou. Li pral ba nou yon sekrè ke w pa janm tande de pèsonn moun. Donk, tande avèk anpil atansyon. Sitou de sa Prezidan Trump fè di la a. Prezidan Trump fè yon pwomès, li ap bay tout moun 1000 dola pou yo tounen nan peyi yo. Mwen pral mande Mesye Rodriguez kisa l panse de sa. Mesye Rodriguez, President Trump just made a huge promise, if you call it this way, that everyone who's willing to return back to their country, all they have to do is to be willing to say, yes, I want to go back. I will self-deport myself voluntarily. And he said if they do that, he will give them $1,000. Is that a good deal or is it a bad deal? You are a former immigration officer. You used to deport people. So what do you think? It can be both. It can be a good deal. Puede ser los dos. Puede ser un buen deal o no. La razón muy simple. The reason is very simple. If you take the $1,000, for the government, it's a good deal. Si usted vas a aceptar los 1000 dólares, para el gobierno es una cosa muy buena. ¿Por qué? Because he doesn't have to pay $17,000. Porque no tiene que pagar los 17,000 dólares para sacarse, to get you out of here. For you, it may not be a good deal. Para usted es posible que no va a ser una cosa muy buena. ¿Por qué? Why? Because if you take the money, si usted vas a conseguir el dinero, que es buen dinero, usted le debe al gobierno ese dinero antes que puedas regresar. Because if you take the money, you're going to have to pay that money back before you're allowed to come back in. Because that's known as a public charge. Porque eso es un cargo público. Eso quiere decir que usted estás en una posición donde vas a tener que, o le debes al gobierno ese dinero. Or that's going to put you in a position, you're going to be in a position to where you're going to owe the government that money. So it may not be a good deal for you, but it's a great deal for the government. Wow. You see, èske ou fèk tande sa l di la? Li di ke lè prezidan parèt la, li di w l ap ba w 1000 dola pou tounen al nan peyi w. Ou ka panse se yon bèl, se yon bon deal li ye, men sepandan, se pa yon bon deal. Paske, yon fwa ke ou aksepte pran 1000 dola sa nan men prezidan pou tounen al nan peyi w, ou di ke ou te nan peyi a ilegal, ebyen, ou fèk di prezidan, ebyen, mwen te fè yon erè, e peyi a pral chaje w. Se kòmsi ou se yon moun ki al nan prizon, epi yo ba w yon gwo dosye. Sa vle di ke ou pa kapab tounen nan peyi sa ankò pou prè de 10 an. E sa pral nan dosye w. Ou konn se 1000 dola sèlman ou te resevwa? Tande non frè m. Ou gen yon gwo pwoblèm. Donk, pran anpil atansyon pou w ka pa fè yon erè konsa. Mwen raple m, selon prezidan Obama, li di ke lè w prezidan nan peyi sa, sèlman 10% nan pwomès ke w te fè avèk peyi a, ou kapab delivre. Donk, Trump te fè anpil pwomès. Youn nan pwomès ke l te fè, li te di l ap voye tout imigran yo tounen nan peyi yo. Li vin reyalize ke peyi sa se yon peyi de dwa, se yon peyi ki gen jistis ladan l. Ebyen, lè tout jij federal yo kanpe sou li, yo di misye, monchè, sa w te panse a, se pa sa, ou pa kapab voye moun yo tounen nan peyi yo. Ebyen, kounye a, misye kanpe. Ebyen, li fè yon lòt estrateji pou l kapab voye moun tounen nan peyi yo. Si w al pran 1000 dola sa a nan men Trump, ou nan pi gwo pwoblèm. Men sepandan, gen yon chans pou nou, Ayisyen, daprè mesye Rodriguez, ou gen yon chans. Lè m pral mande l sa, e li pral di w sa. Mr. Rodriguez, what are the opportunities for the Haitians at this point? What should they do as far as TPS is concerned? I know they have extended the situation. Before, we know Trump said that he wanted all them to leave. But now he changed his mind. Why? Because the judge asked him to. But is this something that Haitians should sit on and wait and wait and wait to see when is the next time President Trump might change his mind again? No, the only options that are available, las únicas opciones que hay ahorita es para que ustedes comiencen a poner la aplicación, for you guys to start putting the application in for TPS, para TPS. No hay otro modo. La única cosa que los de Haití tienen es para conseguir TPS. The only method that is available to the people from Haiti is the TPS. None of the rest of the people that are under CB1, toda la demás gente, nadie de toda la demás gente debajo del CB1 are going to be eligible for TPS. Van a estar oportunidad o cualificado para conseguir TPS. So, you need to learn how to get that form done as quickly as possible. Usted tiene que saber cómo hacer esa forma lo más rápido posible. Y esa es una cosa que vamos a hacer adelante. Vamos a poner un class, un curso de cómo vamos a llenar la forma. We're going to put together a class, a course on how to fill out the form for TPS. And we are going to have the information. We have the information here behind me now, and we're going to show it to you again, and we're going to be emailing it out to individual pastors and community leaders so that we can get this done as quickly as possible. Aquí es toda la información. Vamos a pasar esa información por parte de un email. Y es muy importante que hacemos esto lo más rápido posible, porque es una cosa donde hay un límite de tiempo. There is a time limit on this. Tenemos hasta el 25 de agosto. We have until 25th of August para llenar y hacer una aplicación de nuevo, to make a new application. Y también los que tienen TPS, and those who do have TPS, para hacer una extensión, to make an extension. So we'll get that out to you as quick as we can. Vamos a llenar y mandar eso lo más rápido que podemos para ustedes. Sa nou tande mesye Rodriguez di nou la, se trè enpòtan. M ap li nimewo telefòn li pou nou kapab ekri l. Malgre ke n ap met sa pou nou, pou ou, men m vle li l pou nou. Nimewo telefòn mesye Rodriguez, se 346 285 0026. M ap repete nimewo telefòn sa ankò. Se 346 285 0026. Li pral kòmanse yon klas, li pral kòmanse yon klas pou tout imigran ki gen pwoblèm avèk TPS. Klas sa, li trè enpòtan pou pran klas sa, yon klas de 1 jou, 2 jou, l ap ba w tout opòtinite pou poze l kesyon ki genyen pou imigrasyon, li pral reponn kesyon sa pou ou. Se trè, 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 trè enpòtan. Donk, li genyen yon link la, e li gen nimewo telefòn li. Se trè enpòtan, si w pa kapab wè sa, ebyen, m ap ekri l pou nou apre, nou kapab pran opòtinite sa. Ke Bondye beni w. Pase yon bon apremidi. Sonje frè w, evanjelis Pastè Sadrac renmen w anpil. Pataje ti videyo sa, si w panse l ap ede w. Sitou pou afè, pou klas sa, mesye Rodriguez pral ofri. Pase yon bon apremidi, ke Bondye beni w. Say goodbye. Goodbye. God bless you all.